Gwo bonjou bonswa mezanmi kòman nou ye? Byenvini sou kanal Kraze Tabou non pa mwen se Angeline. Jodia mwen pote kèk siy pou nou mèdam pou nou dekouvri si mennaj ou nèg ki nan viw la se vakans li vin pase nan viw oubyen sil renmenw tout bon vre. Men avan nou antre nan plis detay map pran yon ti tan poum salye chak grenn abòne. Ansyen tankou nouvo e ou menm ki fenk tonbe sou kanal la, ki ta toujou renmen jwenn ti videyo m yo pa bliye enskri e aktive ti klòch notifikasyon an konsa chak videyo m lage wap konnen. Mezanmi, nan relasyon toujou gen ti dout, sitou lè gen ti diskisyon, wap mande, Èske entèl renmen m vre? Èske l vin fè yon bagay serye? Men gen blofè ki vin pase vakans nan vi w, fò w fen pou w dekouvri yo. Gen nan yo se vakans yo vin pase nan vi w. Ebyen, siy sa yo m pral ba w jodi a, depi w dekouvri yo, se pou w lage cha, paske se vakans yo vin pase. Paske vakabon nan lari yo pa pè vin antre nan vi w fè 7, 8, 9 an, 9 an nan vi w ap fè vakans non. Epi kon lè yo rive yo lage cha. Ebyen medam, koute siy yo byen pou nou lage cha anvan. Premye siy pou wè w renmen ak yon nèg, nèg la pa vle, pa pral gen anyen k serye ansanm avè w. Nèg sa pap gen respè pou ou. L ap fè w sa l vle, l ap di w sa l vle, li p ap respekte santiman w. Pa egzanp, si w renmen ak nèg la, ou di l li wè w li bezwen fè karès, li bezwen fè sèks, ou di l non. Li p ap respekte w, l ap fòse w, l ap devore w. Paske l pa respekte w, se sa l vle a, se sa pou w fè. Dezyèm bagay la, nèg sa pap gen tan pou ou. W ap pase 2, 3 semèn ou pa wè nèg la, lè w ap pale avè l nan telefòn, w ap di, cheri m sonje w, l ap ba w pawòl, l ap di w li pa gen tan, travay pran tout tan l, swa li kay yon matant, swa l yon kote, l ap jwenn yon koze li ba w kenbe, paske prezans ou pa enpòtan pou li. Sa k enpòtan pou li se ti bout anba a, lè l bezwen ti bout anba a w ap wè l, depi l pa bezwen ti bout anba a, ou p ap wè l. Twazyèm bagay la, nèg sa p ap fè jalouzi pou ou. Moun ki bezwen w nan, menm lè moun ki bezwen w nan pou yon jalou ki fou, k ap pral joure, k ap pral goumen lè w fè yon bagay, men w ap wè l gen ti jès, l ap ret an silans, gen bagay ou fè, l ap poze w kesyon, l ap al mande entèl poukisa w fè sa. Ak kiyès konn, m te wè w online a inè di maten, w fè inè tan online, kisa k te genyen? Nèg ki pa bezwen w nan bagay sa pa konsène. Menm lè l te tande rimè, l te tande non w te ak lonm ak moun, li pap menm mande w koze. Sa pa regade l paske se vakans li vin pase. Katriyèm bagay la, nèg sa pa janm fè plan fiti ansanm avè w. Pou l ap di w cheri, kòman nou ta renmen marye, men kòman m ta renmen maryaj nou ye, men konbyen pitit m ta renmen genyen, lè nou fin marye, men kisa m ta renmen nou fè pou nou antre lajan. Menm lè ou menm ki fi ou ta vle pran sijè sa yo avèk moun nan, li p ap okipe w menm, li p ap ba sijè sa yo valè. Depi l wè w se bezwen l ap vole, bezwen vole sou w tankou ti kabrit pou bwa maye, bagay sijè pou plan de futur, li p ap pale bagay sa yo ansanm avè w. Senkyèm bagay la, li p ap janm prezante w bay paran l, li p ap janm mennen w lakay li. Sou 6 mwa l ap di w nou poko pare. 1 an l ap di w nou poko pare. 4 an l ap di w li poko pare. Ebyen kilè l ap pare? Lè w wè w kole nan kò l twòp w ap mande l pou paran, gen nan yo k ap di w ebyen ale non, ale pou kò w. Gen nan yo ki pa twò gen kran pou di w ale pou kò w, l ap chèche yon kouzen blòdè, yon frè blòdè, l ap prezante w li. Men moun serye nan fanmiy nan, ou p ap janm rekonèt li. Paske se pa moun pa l la sa, li p ap mennen w lakay li pou al mare pye l. Oubyen li te gentan mennen moun prefere l la deja, kòman l pral mennen w? Depi w wè w kole nan kò nèg la pou w konn paran l li pa vle 1 an, 2 zan, 3 zan, se frè blòdè, se kouzen blòdè l ap montre w, humm, chèche kote pou w lage kcha. Sizyèm bagay la, nèg sa pa gen pasyans pou ou. Nenpòt ti plezantri w ap fè, nenpòt ti bagay ou te pran a la lejè ou di moun nan, mezanmi, nenpòt ti bagay li prèske eksploze sou w, li gentan fache, l anvi plen bouch ou ak boulèt, si l wè l pa ka ba w boulèt l ap ba w move bourad, paske l pa gen pasyans pou ou, li gen pasyans se lè pou l desann kilòt la. Depi se pa lè nan desann kilòt la l pap gen pasyans pou ou. Setyèm bagay la, nèg sa pap janm vle soti ansanm avè w. Ou menm ou bezwen parèt, ou gen mennaj, ou bezwen parèt, ou bezwen al nan restoran, ou bezwen al nan ti pwogram, enhen, ou bezwen parèt, ou bezwen ap mache sou katye men nan men. Non, nèg la pap aksèpte, nèg ki vin fè vakans nan vi w la, li pap aksèpte bagay sa pou ou. Ou konn kilè l ap sòti ansanm avè w? Nan lè blakawout yo. Lè l konnen l ap pase anba poto limyè yo, pap gen limyè, moun pap wè vizaj ou. E si w anniye l twòp ou bezwen soti lajounen ansanm avè l, l ap fè w pran kamyonèt l al tann li nan yon kafou, se yon ranvò ye, l a kwaze avè w nan kafou a, kote l ap pati avè w pou moun katye pa wè l la, se la l ap pral avè w. Medam louvri je nou gen kèk siy ki klè pou nou wè. Tyèm bagay la, li menm tou l pap vle mete pye lakay ou. Si w fòse l, fòse l, w ap envite l lakay ou, yon jou l ka parèt devan kay la. Li ka parèt anba galri lakay ou. Men fè l mete pye anndan lakay ou pral salye paran w, li pap fè sa. Li pap fè l paske l konnen se vakans li vin fè. Tyèm bagay la, l ap twonpe w. L ap twonpe w, se pa an kachèt, l ap twonpe w a viv vwa. Lè w dekouvri sa, w konn kisa l ap di w, l ap di w e sa k ki genyen? Sa k gen nan sa? Moun ki renmen w nan ki fon pa chat, lè w dekouvri, w ap pale avè l, l ap mamote ba w. L ap ite, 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 l ap chèche pou, chèche pou l kouvri manti a pou w pa dekouvri. Men moun ki pa bezwen w la, l ap annik mande w sa e sa k genyen? Dizyèm bagay la se manti. Mezanmi. Mesye sa ap touye w anba manti. Si l gen pitit li pap janm vle kite w konnen. Si l gen w kòb li pap janm vle kite w konnen. Li pap konn kite w konnen afè vi pèsonèl li, l ap toujou ap ba w manti pou w pa dekouvri. Men moun ki renmen w nan, l ap ba w verite a jan l ye a. Ou vle fache w fache, ou vle rete w rete. Ou vle ale, w ale. Li pap ba w manti, relasyon ap baze sou verite. Men blòdè ki vin nan vakans lan, l ap tchwe w anba manti. Mezanmi mèdam, mwen ta swete nou aprann avèk 10 siy sa yo. Si ou dekouvri kèk nan siy sa yo kay nèg ki nan men w nan, chèche konnen kote w ap mete kò w pou w lage cha. Pa kite gason pase vakans nan vi w. Poutan, pandan w ap pèdi tan nan relasyon sa, gon moun ki bezwen regle bagay serye ansanm avè w men w rete w ap pèdi tan w. Ou ka di, an, men li depanse pou mwen wi, lè l fè m bagay sa yo epi l mande m padon, enben blòdè yo se konsa yo ye. L ap depanse pou ou. Lè l wè je w kòmanse kale, ou kòmanse wè se vakans li vin pase nan vi w. Ou kòmanse vle soti kò w, l ap met ajenou, l ap mande w padon. Pa okipe yo non! Pa okipe l ap mande w padon, se paske l wè l ap pèdi ti plèzi a, paske w la se pou ti plèzi a, se ti bout anba l bezwen. Lè l bezwen degaje l, li wè l ap pèdi ti plèzi a, l ap mande w padon, cheri m pral chanje, m ap fè tout sa m kapab pou m chanje. Manti! Lage cha a, pa kite gason pase nan vi nou. Paske medam nou gen valè. Nou gen anpil enpòtans. Ebyen mezanmi mwen pa rete. Se tout ti konsèy sa yo mwen te pote pou. Si w vle kite blòdè pase vakans nan lavi w se ou k konnen. Si se pou kraze tabou, mwen louvri je w. Mwen di w babay a la.